Hey guys, kòman nou ye Give Entrepreneur? M salye w kèlkeswa kote w pral gade videyo sa. M ap mande w pran yon ti tan pou w kapab tande e sezi sa m ap di w la. M pral pale de mach pastè Gregory Toussaint. M eseye pa, m eseye pale se paske m wè anpil moun ap kòmante sou kesyon sa. Premyèman m ap di w ke yon moun ki kretyen, ou dwe yon moun ki gen anpil disèneman, anpil sajès, anpil konpreyansyon. Kisa m vle di pa la? E sa k fè jounen jodi a pwoblèm nou gen antanke kretyen, se ke moun ki ta dwe chita nan asanble ap tande, jodi a se li k pastè. Jodi a se li menm ki gen mikwo nan men l. Jodi a se li menm k ap ansenye moun. E se si, se sa k vin pral bay pwoblèm sa. Ban m di w. Pwoblèm mach pastè Gregory Toussaint an ki di yon souf pou Ayiti, k ap mande libète oubyen jistis pou Ayiti. Premyèman, nou se Ayisyen. Ayiti se peyi nou tout. Ok? Ayiti rive nan yon faz la kote ke l ap travèse yon moman ki depase kapasite imèn. M toujou di sa. Pwoblèm Ayiti a se yon pwoblèm ki depase, mwen menm espesyalman, li depase nivo m, li depase kapasite m. Paske mwen menm antanke moun, m pa gen ase mwayen oubyen ase entèlijans, ase de kouraj e de pwisans pou m ta retire Ayiti nan sa l ye a. Lè yon peyi ap pase yon tray konsa, ann di yon moun k ap pase yon moman difisil, li gen aksè, li gen lib abit pou l mande Bondye èd kèlkeswa l te yon divinò. Tande sa byen ou menm ki kretyen. Bondye se Bondye tout kreyati. Bondye se Bondye ravèt, li se Bondye foumi, li se Bondye vètè, li se Bondye koulèv, li se Bondye w, li se Bondye m, li se Bondye ougan, li se Bondye divinò a, li se Bondye malfèktè a, li se Bondye moun k ap bwè kleren an. Men, gen yon lòt faz ki di papa, pitit, gen yon lòt relasyon, pou yon moun vin pitit Bondye, ou dwe aksèpte Jezi kòm mèt e sovè w. Bon, nan Bondye kreyati a, nan kèlkepa nan Bib pa w la, ou menm k ap kritike sa pastè Gregory Toussaint fè a, Bib la di ke lè Bondye fè lapli tonbe, li fè l tonbe nan jaden mechan, li fè l tonbe nan jaden pitit Bondye tou. Sa vle di, antre parantèz, menm lòske pastè Gregory Toussaint oubyen bishop jan l ta ye a oubyen evanjelis la, paske e 3 non sa yo l gen, menm lòske li ta rive yon divinò, li fè mach sa, piske l fè l pou Ayiti, mwen menm antanke kretyen, mwen menm k ap gade pwoblèm Ayiti la, kèlkeswa moun ki pote solisyon an pou Ayiti, m pa bezwen konnen si l te yon ougan, m pa bezwen konnen si l te yon malfèktè, m pa bezwen konnen si l te yon kèlkeswa sa l ta ye a, depi se yon solisyon li pote pou Ayiti, li pote solisyon pou Ayiti. Mwen menm antanke kretyen, m konnen relasyon m ak Bondye, m konnen vi, lavi etènèl mwen avèk Bondye, m konn kisa mwen menm relasyon pa m avèk Bondye, sa se yon lòt pè de mach. Men solisyon pou Ayiti a, paske Ayiti pa pou mwen menm sèl antanke kretyen, li pou divinò a, li pou ougan, li pou vodouyizan, li pou kèlkeswa moun nan, li pou bandi a tou, k ap mete Ayiti nan eta l ye a. Si Ayiti chanje, li chanje pou mwen, li chanje pou ou, li chanje pou nou tout. Poukisa yon moun antanke kretyen, m ap gade gen moun k ap di yo fè vizyon, e m ap di ke Bondye nan syèl la p ap bay yon moun vizyon sa a. Non, non. Pral di w mach la e mach dyab, non. Non, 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 non. Bondye p ap bay li. Bondye sajès la, li p ap bay li. Poukisa? Paske Bondye, lè l te bezwen retire pèp Izrayèl ann Ejip, li te resisite yon Moyiz nan mitan Ejipsyen yo pou l te kapab sòti avè l. Sa vle di, Bondye kapab itilize kèlkeswa moun pou l pote yon libète pou Ayiti. Gen yon lòt faz nan levanjil la ki rele faz kretyèn nan. Faz kretyèn nan se lòske moun nan aksèpte Jezi, moun nan ap mache dan la sentete, l ap mache dan la sentifikasyon, l ap sèvi Bondye, l ap viv byen avèk Bondye. Sa se yon lòt bagay. Sa, ou pral oblije veye yon moun, swat nan legliz ou, oubyen yon moun k ap fè levanjil ansanm avè w, pou w ap korije l nan faz la. Men yon moun ki fè yon mach, k ap mande w solisyon, mesye, mesye, antanke kretyen, mesye, nou fè pale kretyen mal. N ap fè pale kretyen mal, poukisa? Paske yon nèg fè yon mach pou l pote yon solisyon pou Ayiti. Y ap imilye nou tout kote, n ap plenyen, n ap di y ap imilye nou nan travay, n ap fann raje. N ap pase nan raje pou n al nan lòt peyi. N ap pran tout imilyasyon. N ap rive, lè nou rive, y ap depòte nou. Y ap fè nou kèlkeswa, tout tip, nou sibi tout tip dimiliasyon. Kounye a, pou yon lidè chwazi pou l di l ap fè yon mach, pito nou te rete nan silans nou. Nou te di si mach la pote solisyon, glwa a Dye. Si Pastè Gregory Toussaint kapab pote solisyon pou Ayiti. Si l pa la, si l pa ranje lavi l avèk Bondye, lavi etènèl li ka gache, sa se yon lòt bagay. Yon moun pa bezwen fòk li se kretyen pou l pote solisyon pou Ayiti. Met sa nan bwa tèt ou. Yon moun pa bezwen yon kretyen pou l pote solisyon pou yon peyi. Sa se yon lòt bagay. Li ka prezidan peyi a. Li fè pi gwo byen ki gen pou peyi a. Men lavi etènèl li, sa se yon lòt pè de mach avèk Bondye. Retire kò w anndan sa w ye a antanke kretyen. Li fè wòl yon sitwayen, yon peyi. Li fè wòl sitwayen latè l. Ou pa gen dwa kritike sa. E si w kritike sa, ou menm ki di se demon, ou menm ki di se dyab li ye, m panse ke si w ap reflechi, w ap wè menm lespri ki anime nèg kidnaping yo, yo nan tèt ou. Paske ou kont pou yo lite kont yon kidnaping an Ayiti. Ou kont pou yo lite kont asasina ki gen an Ayiti a. M panse si w ap reflechi byen antanke kretyen, w ap twouve ke antre ou menm avèk pastè Gregory, kiyès moun ki gen lespri dyab sa nan tèt li. Kounya la, si w ap eseye pale sou yon lòt faz de lòt bagay pastè Gregory te sot fè antanke levanjil la, sa son lòt bagay. Men yon mach pou Ayiti mesye, Ayiti, peyi nou. Men se gen moun ki pa konvèti akoz de nou. E se si nou panse n ap sove dènye jou a, non. Bondye pa mande nou kont pou nanm moun sa nan dènye jou a. Paske akoz de nou mesye, mank de sajès, mank de konpreyansyon. Nou koz anpil nanm ap pèdi. Bib la di pèp m ap mouri pa mank de konesans. Pa mank de konesans. Pa mank de konesans. Premye wa, premye wa pèp Izrayèl te genyen. Avan David. Nou konn kiyès ki te papa l? Pitit yon ougan wi l te ye. Bondye chwazi l li vin wa. Malgre Bondye chwazi l li pa nan plan Bondye non men Bondye pèp la te mande yon wa, Bondye ba yo yon wa. Vrè wa Bondye pral chwazi a se David. Men Bondye itilize yon moun dabò pou l mete devan pèp Izrayèl la paske l pa ka kite pèp la konsa. Kot bib nou mesye? Le wa Sayil mesye. Bondye pral rejte l. Paske vrè plan Bondye a se pa t wa Sayil, se te David. Paske l di an David, j'ai trouvé un homme. En David selon mon cœur, an Jezi, ki se Jezi Kris, ki pral desandan de David. Li p ap janm desandan de Sayil, wa Sayil. Se desandan de David. Bondye oblije chwazi David. Men avan l chwazi David, Li pran wa Sayil avan. Mesye. M ta renmen n konprann sa mesye. Bondye fè sa l vle. Li ka fè l avèk yon payen. Depi se pou sove Ayiti mesye. Antanke kretyen, si nou se kretyen vre mesye. Sa k pase Ayiti a, si l pa ravaje nou. Lè y ap vyole jèn fi yo, lè y ap vyole jèn gason yo mesye. Si sa pa deranje nou, nou poko kretyen. Si lè y ap touye moun, y ap kidnape moun, sa poko deranje nou mesye, nou poko kretyen paske kretyen se lanmou. Piske gon moun k ap pote yon chanjman, mwen m pa bezwen konnen si l ap pote chanjman, si l pa pote. Men se yon kout men l vin bay Ayiti ki se peyi m. M pa gen dwa kritike sa. Se bravo pou m bat pou pastè Gregory Toussaint. M pa rete kwè mesye pou nou ta moun k avèk bib nan men nou. Bib nan men nou mesye. Bib m li a. Bib. Car Dieu a tant aimé le monde. Il a donné son fils unique. Pou Bondye sove mond lan, li bay sèl pitit li a pou l sove mond lan. Lanmou, signe de lanmou mesye. Pou n sove Ayiti, li te mèt pastè Gregory te mèt fè 20 mach. Si se sa k ap sove Ayiti, m ap bat bravo. M gen dwa pa al nan mach la, paske m gen dwa pa patisipe kote m ye a la. Men m p ap lite kont li, m p ap moute rezo sosyo pou m kont sa mesye. Si pou Bondye sove Ayiti se yon ougan. Kòman Bilolo, si se Bilolo ki ka kanpe mesye pou l fè yon bagay pou sove Ayiti nan sa l ye a. M pa gen anyen pou m kont. Paske an depi de tou, li rete peyi. Paske vrè peyi m, se lavi etènèl. Se kote Bondye rezève pou mwen an. Se li pou m batay plis pou li. Dezyèmman, fò m batay pou peyi m, pwòp peyi m ki se Ayiti a. Men si m pa ka batay, gon moun ki kanpe pou l batay pou l sove Ayiti. Ki mele m, mesye? Ki mele m? Èske se la, èske sa ap enpeche m la gen lavi etènèl? Non. M pa gen pou m kont sa mesye. Sa Gregory fè a, èske l ka enpeche m gen lavi etènèl? Non. Èske l ap pote yon chans pou Ayiti? M pa konnen. Anben, m plis pou Ayiti chanje olye m kont. M ap di sa avèk tout nèg ki gen Bib nan men. Espesyalman. Ou wè m pa pale avèk payen. Se payen an ka panse jan l vle. Men ou menm ki gen Bib nan men. Mesye. Si w kont sa pastè Gregory Toussaint fè a. M pa gen dwa pou m di w gen dyab nan tèt ou non. Men si w ta di pastè Gregory bay li a bay dyab, m panse ke Ou menm, fò w reflechi byen. Lespri kidnaping nan èske l pa nan tèt ou? Petèt ou gen vizyon pou tounen al kidnape moun Ayiti. Ou gen vizyon pou al vòlò Ayiti. Men sa pastè Gregory ap fè a, si l pote chans ou p ap ka tounen yon gwo vòlò. Ou p ap ka al kidnape moun Ayiti. M panse ke mesye, reflechi byen. Paske nou nou nan faz la pou nou sove Ayiti mesye. E sove Ayiti li ye. Nou nan faz pou nou sove Ayiti. Nou pa ka kont yon moun ki vle bay yon kout men pou Ayiti mesye. Se swa nou gon panse nan tèt nou. Kanmenm! E si gon pastè ki kanpe konn bagay sa, li gon panse nan tèt. Menm lè l gen mikwo devan l, vizyon l, se pou l al gon klan kidnaping kanmenm. Paske si sa pastè Gregory fè a pote yon chanjman pou Ayiti, p ap gen kidnaping ankò. P ap gen vòlè ankò. P ap gen touye moun, p ap gen vyole moun ankò. E fò n fè trè pridan si n ta wè yon nèg avèk mikwo vin kanpe kont mach sa. Jèn fi ki mache nan legliz li. Fò w fè trè atansyon. Paske entansyon nèg sa, se pou l al vyole moun Ayiti. Kote li a l pap kapab paske si Ayiti chanje, li gen vizyon pou l al fè sa, l pap kapab. Mesye, reflechi byen sou sa. Give Antreprenè.